Toujou nan solisyon an, toujou nan solisyon a pwoblèm nan, kilè nèg y ap delivre zam pou lame a lapolis? M pa ka al manyen oligak san ke lame a lapolis pa gen zam. Paske depi w kòmanse manyen oligak yo, yo pral rele gang yo pou yo mete dife, kidnape awoyo nan peyi a. Donk mwen menm kesyon m ap di blan an, kilè w ap bay lapolis a lame zam? Kilè w ap ba yo bon ekipman olye w ap voye ekipman twazyèm men ki pa itil anyen? Ou voye bay blan parèy ou an Ikrèn 30 milya de dola ameriken pou l ka defann tèt li. Poukisa n ap fè politik rasis kont moun nwa peyi Dayiti? Nou ka regle pwoblèm nou nou menm. Poukisa mesye blan yo, nou refize bay zam a lame nou e lapolis nou menm jan ou fè l a blan parèy ou an Ikrèn? Fò nou di blan yo bagay yo mesye. Se pou yon peyi se 11 milyon moun n ap defann la a. Se sa n ap defann. Se 11 milyon moun ki menase, ki pa ka soti nan lari, ke gang menase. Nou menm Ayisyen nou ka kase gang yo. Gon kolonèl lame ki di klèman depi nou ba yo zam, y ap regle pwoblèm nan. Stanley, Men nou menm nou vle kowoperasyon a blan, nou pa anti blan. Stanley, gon presizyon pou pote. Zam sa, machin sa yo blende yo, se pa yo fè kado non, se 12 milyon dola nou voye pou n al achte, se pa kado non. Non, sa pa 12 milyon non sa m wè la. Mwen m son nèg, m son espesyalis an devlopman politik, m gade kòman ekipman militè koute atravè lemonn. Sa m wè k debake nan ayewopò a, kote yo oblije al soude bout fè devan radyatè pou ke lè atak pral fèt sou gang yo pa tire radyatè. Sa son manke dega monchè. Blan yo konn ki zam pou ban nou monchè. Si blan an konnen ki kalite zam pou l bay an Ikrèn, blan an konnen ke se javelin pou l bay Ikrenyen yo pa rapò a tank wis yo k ap bay pwoblèm. Yo konnen ki dwòn pou yo bay Ikrenyen yo. Kòmsi blan an pa konn kisa pou l ban nou. Epi m wè nèg y ap chèche fè divèsyon, yo voye, kòman rele misye ankò, Badio Joseph al sòti lèt, alòske Badio Joseph, si w gon pwoblèm menn, se dcpj pou w ekri wi. M w ap voye lèt bay anbasad amerikèn kòmsi w konprann ke anbasad amerikèn pral retire w nan lis nan negosyasyon politik w ap fè menn. Se dcpj pou w ekri Badio Joseph, lè w fin touye yon prezidan, se dcpj ki fè yon rapò 800 paj ki etabli teyat ke w ap fè a l p ap pase Badio ansanm avèk Ariel Henry. Nou fin touye yon prezidan de la repiblik, nou panse ke bagay la pa ta pral pase konsa aprè 2 mwa nou t ap kase fèy kouvri sa? Ou wè dosye a rive nan konsèy de sekirite? Se dosye Jovenel la wi ki mennen nou nan konsèy de sekirite jounen jodi a, ki fè dosye Ayiti a tounen yon dosye jewopolitik. Nou konprann n ap ka kase fèy kouvri sa? Jovenel ap jwenn jistis mesye. Mèsi. E paske nou touye yon prezidan de la repiblik ki mete peyi a la. Mèsi E pwochen prezidan an, Guerrier Henry, pou n pa gen pwoblèm, Pwochen prezidan an pou l ka dirije, sa pèp la pral chwazi nan eleksyon an, 59 yèm prezidan an, pou l ka dirije peyi a, fòk nou mare tout nèg ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Bon, e E se la nou ye nou menm. Stanley, pou m fini, ban m di w yon ti pawòl. E se sa k fè m di w, wè, chak fwa w ap bay konsiderasyon yo, paske dan lopinyon, gon jan pou mesaj ou a pase. Ou wè la, ou site 4 moun kote toujou gen de pwoblèm ansanm avèk yo lè w ap pale de oligak ki nan gang. Ou te toujou kòmsi gon, ou te toujou wè Boulos on jan, ou te toujou wè lafanmi Vorbe on jan. Ou se te de fanmi. Sa vle di ke lè w ap bay enfòmasyon pou ke enfòmasyon rive vin jwenn piblik lan, fò ke se pa yon diskou k byen fèt ki nan tèt ou, epi w ap tape l de tanzantan. Ok, ban m reponn a sa w di a. Ban m reponn a sa w di a. E lè w monte sou YouTube, lè w monte sou YouTube, Kiyès ke Barbecue di ki konn voye zam, ki konn fè sesi, ki konn fè sela? Vitelhomme ki vin nan emisyon lan, se pa nan El Rancho l te konn chita pou planifye asasina prezidan a tout nèg yo? Reyinyon Anel Belizaire avèk Boulos ou pa gade l? Li sou YouTube wi, li disponib wi. Kiyès lajistis te fè manda le 9 jiyè, 2 jou aprè yo touye prezidan an? Yo fè manda pou Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe, Reginald Boulos, Steven Benoît e Latortue, kote manda sa yo? E pa pou sa ke Dimitri Vorbe mete avoka l Bertho Dorcé, minis de la jistis pou fè manda disparèt, panse ke yo ka kase, yo fin touye yon prezidan. Se pa an 1806 ke nou ye la a. Nèg yo fin touye Dessalines epi yo konprann yo ka kale kò yo. Nou sòm an 2022. Mèsi anpil E nèg nwè ke nou ye nan peyi Dayiti. Mèsi Nèg sa yo pap fè nou sa ankò. E se pou sa lari a konsa wi jodi a. Stanley, mèsi anpil e a byento. Mèsi anpil nou te kontan fè ti koze sa ansanm avèk ou Stanley Lucas a byento. E fò m di w Stanley pa fasil non. E m gen enpresyon fò m jwenn yon lòt resous ki pou kapab ban mwen de enfòmasyon. Paske Stanley bagay la klè nan tèt li. E epi kounya li vini frape. Men mwen menm fò m di w ke E enfòmasyon m te bezwen yo, misye pase sou kote avèk yo. Paske sa, anfèt, sa w dwe konnen jodi a, pou anpil moun ki t ap tann gen kesyon blan k ap vini, eksetera. Sa vle di nou pou gonfle venn nou, pou ke nou fè sa n ap fè a. Epi gen yon lòt bagay tou m ap mande, piske la nou nan yon sitiyasyon kote ke e lapolis lan,